sòti a fanm ou an la, w ap kale m 200 dola m sinon, dyòl big dyòl k ap vin achte. Ou wè lè m di w trase ti santi pis yo la, gade nan men ki moun w ap pote 200 dola, e m ka ba w plis. Pa nan bagay plis. Pa gen bagay plis k ap fèt. Se yon pwoblèm m gen la k ap trakase m. Ou kapab di m ki pwoblèm ou gen? Ka touche w, se reyèl? Touche m? Touche m vrèman enposib. Antouka, m te kontan wè w a salye Orline pou mwen. Ya. Si w di l esplike m pwoblèm nan, se pèsonèl, li pa vle di m. Oh! Ou sonje Niki di m bagay pèsonèl sa l tou wi. Sa k pèsonèl konsa? Se pa janm fasil pou jwenn yon moun ou renmen tout bon. Mond lan pa manke moun pa panse tout pa fèt tout bon. Tout gon defo, mwen m gon defo, ou ka tande m la gon defo. Se Bondye k fè m, e Bondye k fo, peche fè nou tout gon defo. Men pouki m pa ka antann nou? Pouki nou pa ka ansanm? Nou kite Ah, demwazèl wa eskize m cheri, si w sou wout ou la, m chwazi kanpe w. Pase m twouve sa biza. Pase yon zen ki tankou yon kreyati tankou w, si m pa ta kanpe w, on dirè ke m ap fè lanati di mal. An pasan, m se Nicky. E ou menm? Waw, Tama! Bon, Tama, sensèman, gen yon bagay ki enspire m anpil lakay ou. Byenke m pa konnen w twòp non, men m toujou avè ti sè m nan, Orline. Men sensèman, dèfwa m pran anpil atansyon de distans pou m konstwi anndan kè m. M panse ke si m gen aksè avèk kò w, byen petèt lanati ap souri avè w plis. M pa konnen, di m sa w panse de sa. Oh, pou tann dat m ap vin lakay ou, epi se jodi an w ap vin di m ou renmen m? M vle w konnen ke si gen yon bagay m prè pou m konstwi, se vi w. Byen ke espas la gentan la, se mwen menm avè w. Nou kite ògèy atenn nou. Kounya lanmou nou ansanm. Cheri fòk nou ansanm. Dayè w gentan gate m moun ansanm. M sonje tout fwa k nou ansanm. Je n konn kole zòkòt nou ansanm. Yeah. Ou ban m feeling men sou kabann ou toujou ban m tout sa w ka ban m ou toujou ban m bon sa w ka ban m. Ka pa m ak pa w la s on kabann cheri fòk nou ansanm. Dayè w gentan gate m moun ansanm. M sonje tout fwa k nou ansanm. Je n konn kole zòkòt nou ansanm. Depi mwen wè w ti kè m bat fò tankou yon gwo kout E kot ti Kalix ou pran? Sa k pase w menm? Poukisa w oblije fè m malonèt sa? M pa ta ka bouche, padon, m pa ta ka bouche je w? On zanmi m ye pou ou. M panse sa paske n konn pale. Ou rele sa zanmi? Sa pa rele zanmi tande, sa rele soumoun. Sou kabann ou toujou ban m tout sa w ka ban m ou toujou ban m bon sa w ka ban m. Ka pa m ak pa w la s on kabann cheri fòk nou ansanm. Dayè w gentan gate m moun ansanm. M sonje tout fwa k nou ansanm. Je n konn kole zòkòt nou ansanm. Depi mwen wè w ti kè m Kayou, ki mirak ou kanpe la? W ap veye yon ti grenn? Ki pa sa pitit, depi avan m gon sèl bagay k ap domine m. Kisa l ye la? Ah ou konnen, ex mwen an, l ap domine lespri m, ou konnen l pa t fè m anyen pou m te reyaji konsa. Oh, ki ex? Men m konnen w gen anpil. Oh, ki ex? Ou konnen sèl Niki ki ex mwen sou katye a. Hum, ta swete sa. Oh, si l ap domine w la, enben, ki solisyon? W ap retounen avè l manman? Ah, ou konnen, m anvi tounen bagay sa yo men ou konnen l te bloke m epi papa l te mouri. M ta renmen pran nouvèl li tou sa yo, m pa konn kòman l ye. Hum, enben, ou pa konn kay li? Ah, m konn kay li. Li fè pou m konstwi l. M panse ke sa k pa rantre mwen avè w yo, yo rete pèsonèl. Ou pa bezwen rele Orline pou di Orline sa. Orline konnen m renmen w deja. E sensèman, waw, m te bliye di w sa, ou gen yon bèl bouch. Yon bèl bouch, yon bèl bwa nen. Ban m li pou m gen w, silvouplè. Ke w p ap regrèt sa. On dirait ke m ka touche w si w reyèl. Touche m? Touche m vrèman enposib. Antouka, m te kontan wè w a salye Orline pou mwen. Ya, m panse ke touche w, li pa enposib non. Pase, se vre men m pa dò, men m pa yon men lò, men m panse ke enspirasyon ke m gen lanmou pou ou a, li posib. Ok, pa gen pwoblèm, kòm ou di m salye w pou ou. M ap fè sa pou ou. Ou pa bèl konsa tou. Pi devan m ap rive. M p ap tèlman gen bwa, m ap tounen menm nan. Ok? Pa gen pwoblèm non. Pa bliye m renmen w. Ok? Pran plas nan mwen. Ok. Se menm. On dirè vrèman anfòm menm. On dirè ke ti manzè tèlman anfòm menm. Franchman, man, li ap jwe la, fò m ta jwe yon match ak manzè menm. Fò m rive m jwe yon match. Amitye sa ou mèt vide dlo la. Oh, waw. Ou wè amitye sa cheri? Li tèlman pwès, franchman. E m ap tou di w sa, ou kwè m te gentan di w sa ankò, m pa bezwen kòmsi redi w sa. M te di w e madanm mwen pou w ye, e madanm mwen pou w ye. Pa gen lòt bagay ankò non. E fò w konn sa. Epi, anplis, m pa wè w oblije, kòmsi nan ki fason w oblije estrik konsa. Di m non, sa k pase menm? Ou pa anvi madanm mwen? E pandansetan m anvi sa. Moman an la, m pa nan bagay mennaj. Pa gen bagay mennaj k ap regle. Se yon pwoblèm mwen gen la k ap trakase m. Oh. Ou kapab di m ki pwoblèm ou genyen k ap trakase w la? Paske m pa ta kwè yon moun ke m renmen anpil oblije gen yon pwoblèm. M p ap ka ede w? Pwoblèm mwen se yon pwoblèm familyal li ye. M pa kwè ke w ap ka ede m. Oh! Pwoblèm familyal? Ou p ap ka esplike m? Ou p ap ka ban m yon ti fil lide tou piti? Menm lè m konnen w ap fè ti ridikil. M konnen e konsa w ye. Bon m di w se yon pwoblèm familyal. Si yo toujou ret menm kote an. Genlè m ap tcheke sou IG pou m tèks l la pou m konn pou m pran kontak li pou sa yo. Eben eseye kanmenm ale pou wè. Eben m ap jere sa pou m wè sa k tonbe. Nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Ok. Eben m ale wi. Nan yon lòt fwa. Eben e jan m di w la wi. Men, sèlman pa kite bagay sa domine w non, m wè w pi bèl, ou vin gwo, talè pou m wè w tounen yon ti flang bagay, yon ti sexy la sou mwen la. Ou konnen pitit. M ap wè si sa pa domine m ankò, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, eben m ale wi. Antouka, Niki pa t fè m mal non. Men m pa wè kòman m ta fè sa pou m ta jwenn kontak li paske li bloke m tout kote. Fò m ta fè yon jan pou m jwenn kontak sè l la, pou m ka rejwenn Niki ankò paske m kontan wè l. Paske m vrèman renmen l. Epi w ap pèsiste. Ou pa yon zanmi pou mwen. Se vre w ap koze ansanm avè m men mwen, nou p ap ansanm. Fò m di w byen, ou wè nan moman an la, franchman renmen an m gentan mete l yon bò. La se pwoblèm ke ou genyen an ki konte. M anvi konnen l paske ou pa ka oblije ap domine a yon pwoblèm pou m pa ka konnen l. Jis mete m alèz menm lè m pa zanmi w. Men m panse yon jou sa kapab fèt. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ou mèt ban m yon ti tan, au fil du temps m ap fè w konnen. Bon, kòm tout jan m eseye konvenk ou, ou still ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen, m te vin jwenn ou kanpe la, n ap wè. Ebyen ok. Ya, sis, di m non, kòman w wè pak la? Pase vin avè m nan pak la, m vle ke w vizite l. Èske ou renmen kote a oubyen ti de tèt nan kisa w rejwenn de pak la? Ah, bagay nòmal nèt wi. Ya, li te pi bèl ou pa wè vye kabrit ap mache sou pak la, wè l sal, pakèt fatra. Lontan li te pi bèl. Epi te konn gen plis moun ladan l te konn vin pran detant yo. M di m non, m wè apre w sot nan pak la, m wè w ti jan strese. Pa di m, ou rankontre yon moun ki deranje w, sa k pase? Mwen pale avèk frè w paske se pou sa m fè ti sòti ansanm avèk ou. Yon ti yonyon wi, tout jounen l nan kò m, tout jounen, ou bezwen mwen ansanm avè l. Ti yonyon, Kòmsi, konsa yon moun rele menm Ti Yonyon? M pa konn non l. Men ou pa konn non l epi ou ba l yon non, sa k pase? Nou gentan gen yon amitye? Non. Bon, kote m t ap kontan sista, si w gen yon moun nan vi w k ap fè w erez, m t ap kontan wè sa pou ou. Sa k pase? Li fè w fache? M pa enterese. Epi, ou di Ti Yonyon yon bagay ankò. Ban m yon ti esplikasyon de sa non, silvouplè. Ah. Li kout, li wotè yon sitwon. Bon, sitwon pa gen wotè. Wè la Paulson, m wè telefòn ou sansib kounye a moun pa ka manyen l. Tonton m voye 200 dola pou mwen, ban mwen l an plas paske m vin pa fè w konfyans ou gen fanm k ap manje lajan kounye a. Kòman pou m ba w 200 dola, yo voye 200 dola pou m tou ba w sou plas la? Wi, paske m pa fè w konfyans. Ebyen se kòm dabitid m konn ba w 200 dola. M pa konn reponn a bezwen lè w voye kòb yo cheri, sa w fè m la? Oh non. Paske mwen menm m pa fè w konfyans ankò, ou gen fanm k ap manje lajan, ban m 200 dola. M pale avè w, m konn pale avè w, e m pale avè w ou konprann mwen. Ou pa konprann mwen vre non. Kòb la la cheri, ou tande kòb ou la. Bon l la l pa ka rive nan men m, m pa ka wè l. Men baby e pa kòm dabitid m konn ba w kòb pou al oh. Non. Sa vle di pou m ba w kòb la la, epi lè m bezwen 25 goud se ou pou m mande l? Evidamman. Oh. Bagay la vire nan men m. E pa ou k konn mande m 25 goud lè w bezwen met oh sa w ap fè m la? Non mwen menm m pa fè w konfyans ankò, ban m kòb mwen. Bonsoir ma petite sœur. Kisa? Sa l ye la? Oh oh! Kounye a, sa k pase la? E 200 dola m nan w vin dèyè la, m pa konprann. Oh gad yon timoun derespektan. E sak fè m t ap pale w pou li dènyèman, ou wè sa? Cheri poze, poze m ap jere sa. Chita, chita cheri, sa w ap fè m la? M p ap chita non, m p ap chita. Chita tann mwen la, Jenny ann al pale lòt bò. Ret tann mwen la. Kisa kote n prale? Nou pa fon pa la non. Ou wè avan w deplase a fanm ou an la, w ap kale m 200 dola m sinon dyòl big dyòl k ap gen la cheri. Ou wè lè m di w klase ti santi pise w la, gade nan men ki moun w ap prete 200 dola e m ka ba w plis. Fò w poze w wi, fò w poze w. E dou m twò dou avè w? Dou m twò dou a e Jenny bon m di w cheri, m ap, m ap. Timoun non kout li fini m ta plis konprann ou. Ebyen depi m di w ti yonyon e sa m di w. Ok ok bon antouka nan pak la la m te ye la m te ye la tou menm m konnen youn nan zanmi w yo m wè m pa konn si w te okouran de li si l te la oh m vrèman apresye l m rive sou li konnen m pap ba w manti m rive sou li m wè l ap fè ti ridikil li. Kiyès nan zanmi w yo? Sa toujou renmen fè ti chou nan tèt li a. Tayou konsa? Ah Tayou. Ya, m te rive sou li. Ah, di w renmen l? Non, pa tèlman renmen pou fè yon bagay enpòtan non. Konn bagay la deja. Yon game, yon match. Ou konnen fò w renmen jwe match. M jalou wi. M jalouz pou zanmi m yo wi. Oh, ou jalouz pou zanmi w wi men se yon game n ap fè, yon match. Si w bezwen pou yon bagay serye, ok. Si w pa bezwen bagay serye. Ou pa ta renmen fè w fè yon pase? Non. Si w ap fè w pase, fè w pase serye. Bon kote fò n ale sista, pase li lè pou nou antre ok, fò n ale. M ap rele w, n ap jere sa aprè. Ou mèt ale. Paulson pa fè m bagay konsa, m di w ou menm m bezwen kounye a w ap di m konsa w ap rele m, w ap rele m aprè. Ebyen ti sè m tann mwen la tande, tann mwen la. M konnen frekan w ye, tann mwen la. M di w tann mwen la. Ou pap jwenn mwen tou. M wè l pran fanm li an bèf li a, m wè l vire avè l, m ta swete l pote 200 dola m nan ban m. Yo, ap genyen menm. Yo, m ta pral tcheke lakay ou a la wi menn. Sa k pase? E, m ta pral di w konsa, m gentan konnen w ap fè tèt ou cho, moun ou ta pral tcheke pou travay kay Niki an menn. Kounye a la, ou pa bezwen enkyete w kounye a menn. Paske, nan moman an la, m gentan pale avèk yon ti dam lan, ti dam lan gentan byen sou sa, a e de djòb li pral fè anndan, l pa ka pa sou sa. Ou pa bezwen enkyete w ankò menn fon jan papa e mete may m pa konnen kòman wap jere sa m gentan alèz mwen ou konnen mwen m smat mwen menm m konn bagay yo deja menn. Bon sa m pap baw manti ou gentan fè gwo kou la wi, fè gwo kou wi menn. Ebyen monchè mwen menm tou m nan yon poul ki m kapab di w ki ka kòmanse mye, sa k fè m di w sa paske gen Gen bagay m wè k ap fèt yo pa t konn fèt. Anm, konsènan 2 ti dam nan m te di w lan. Orline, Orline. Ti, sè Niki an? Wi, sè Niki an. Oh, oh, kounye a w ap pale mwen, sa k pase? Wi, anm, Talè a m wè l. Pandan Ou vle bon, ou wè ou panse ou ka bon. Tande, m ap, e mwen k ap pale. M wè l epi m jis fè yon ti jwèt malgre li te fè m malonèt epi nou vin. Konsa ou ye, ou konnen. Nou vin kòmanse ap pale epi lè n ap pale m vin pale l de bagay renmen. Ou konnen mwen m depi m kole m pa ka pa pale de renmen. Best brother. Li di, ah, pou le moman la se pa renmen. Yeah, ou menm sa k pase la menm? Tanpri ou pale ansanm avè m, se pa avèk ti santi pise parèy ou a w ap pale la non, oke. Epi bon m di w bagay, wè lè w ap pale de ti zè m kontwole bouch ou, tande sa m di w la? Epi sa k pase? Kraze a ou vin planifye avè m la, m wè w vin kote mwen oh. Ki bagay kraze w ap pale avè m la? E kwè e kòb la m vin dèyè nan men w? Ou pa bezwen enkyete w cheri, kòb la la menm, kòb la tou nan pòch mwen la, m ap ba ou l. Men kòb la cheri, men kòb la, kòb la te la e Ah ok cheri. E sa m renmen ansanm avè w la wi. Oh baby, e sa fè m renmen w cheri. Waw. Ebyen m pap rete non cheri m prale wi, na pale map rele w. Ah baby, m pa renmen sa non cheri, jodi a la m vle pou n ta tou fè bagay la la, m tou sou mod avyon la. Ah wap gade sanm ou wè lè m sou seri ansanm avè w toujou ap nève m. Ok cheri, m pa vle w al lakay w fache baby, m vle w ale relax, ou mèt ale baby, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Ok. Kèt! Kounya la menm bay 200 dola menm, kote m pral jwenn kòb pou m bay ti sè m la menm? E l gentan fache, m pa ka al moute sou li mal la. Wè, wè, men, men, men ti bra m te mete a. Men ti bra a gentan chèch. M ta fouye l la, mezanmi, ak kisa m ta fouye l la? Woy! Ay! Jodi a fè 21 jou. 21 jou. Lò, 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 lò sa pral mete, pral mete yo gringole. Wè, y ap, y ap, y ap mouri dèyè papa yo pou lò sa. Sitou pou Niki a. Sitou pou Niki. Moun nan poko menm mouri menm non. Ah! Se bagay lò, bagay lò. Ou di nèg la papa l mouri wi. Kòmsi ki nan tèt mwen la m gen pwoblèm bagay. Oh, pwoblèm ou di? Wi, m 3 pye sou pwoblèm nan. Mwen depi m tande pwoblèm, m gentan la. Bil li pral ba ou. Moun sa yo pa nan bay, yo pa nan bay bil. Yo pa nan bay, m konn sa, m konn sa, m konn sa. Ok. Kounya la, m di, ah, m gentan met bagay renmen an yon bò cheri, bagay. M gentan m ap pran ti sansiblite pou li. M di l esplike m pwoblèm nan, epi lè fini. Se pèsonèl, li pa vle eksplike m. Oh, m sonje Niki di m bagay pèsonèl sa tou wi. Sa k pèsonèl konsa mesye? Niki di w sa? Oh oh! Mwen menm bagay sa m bezwen konnen an menn, ki fè m mete moun anndan an menn. Oh! Ebyen, li di m sa osi, Niki di m sa, se pa yon ti bagay grav. Ebyen sa w konnen? M pral plis foure kò m nan koze a. Ban m di w, men sa w ap fè. Wè si manzè gen dwa ka livre w bagay konsa, sa vle di Gon ti apwòch k ap fèt. Wè la, pa pale de bagay renmen menm. Wè si w a jwenn yon ti zanmitay avè l, bagay sa yo, montre l ou sansib, ti bagay ou konprann. Toujou plenyen avè l, di, mezanmi si gon bagay k ap pase nan relasyon frè ak sè, si se pwoblèm familyal ki gen, jere sa, fè ti reyinyon. Konprann? Sansib menn, epi w ap toujou, w ap toujou bon menn. Ou di m nan bon wi. Paske m te gentan fè ide sa. Fanm nan renmen lè w ap pran ti pitye pou li, w ap pran kal bagay. Ok, ebyen m pral fè sa. Pa gen pwoblèm, ou mèt kwè m tout bagay pral sou kontwòl nèt. Ebyen. Sa m fè menn. E ou m ta pral tcheke lakay ou a menn, m ap oblije. Ebyen nan lari m te ye, m tou kwaze avè w. Nèg bwè gwòg nou monchè menn. Yo, m gen fich k ap mache la pa. Ni mwen m tou. Gon fich k ap mache la. Olye pou l ta panse a bagay lanmò e bagay lò l ap pale. Men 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 m pral ba nou jodi a. M pral m pral mwen m pral ba ou lò a jodi a. Ay! Wè la. Ay! Ale. E pou sa wi. Men pou sa w tande Niki, Niki prèske fou. Li prèske touye tout bat tout moun nan kay la. Tout moun nan kay la prèske bat. Men ni, men ni. M ap, m ap ba li l. M ap ba li l. Tayi, ou pa konn ak ki ide Niki vin la, pitit? Ki ide l ye la? On kay nou fin alèz ladan l, kay lòt bò a. Li di l ap kite kay la. Sa Niki gen nan kò l menm? Foli l gen? Bon, m pa konn. Kòm e gran frè li, li ka wè on bagay ke m pa wè, m pa ka di w. Bon, m ap reziye m m ale, sa m ka fè? M pa ka fè anyen non. Ebyen, nan ki kay li prale la menm? Nan fèm, anfèmen l ap anfèmen oubyen kay li te genyen deja? On kay papa m te mouri kite yo, pitit, li pral ladan. Ebyen, kòm s on kay papa nou te mouri kite, ebyen erez nou ye. Leve n al nan kay la, nou mèt al nan kay la. Wi, mwen menm m byen anvi espere yon lòt lè. E tann m ap tann pou m ale la, pitit. Ton je chèch ou menm tifi sa. Ou kwè talè w te di w w prale? Ebyen, m t ap gad sa w t ap di. Kòm se byennere nou ye, lè w ale, w a vin dèyè m lakay la pou w montre m kay la. A, ou konnen e baz mwen ye. Kote m ye fò w la. M pa ka kite w dèyè. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap tann jou a. Bye. Sa yon ap fè konsa la? Banm dòmi non. E pa ti karis. Manti monchè, manti, manti. M pa ka kwè. Banm tann li. Ey, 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 vin ba l, vin ba l ti karis. Vin ba l.